Anfòm, gras a Dye. Wi, ou abite anndan vilaj? Mwen te abite anndan vilaj. M se yon jèn demwazèl, m te abite anndan vilaj ansanm avèk manman m depi 88. Enhen. Mwen wè anpil moun pale la, se kòmsi yo pa di anyen. Vilaj kòmanse gate depi sou Widmay. Ok. Te gon yon kò bandi ki rele Widmay, yo te vini, apre sa, sou Mario Andresol yo retire yo. Detanzantan gen ti bandi ki te konn fèt nan zòn nan. Men pou le moman se Anèl ki vin kraze Bisantnè. Sa w rele kraze a? Kijan l kraze zòn nan? Bon, depi l fin tiye Adly, bon m tande anpil moun sot pale la, yo di ke Anèl te fon deplase, pa t vrè ditou. Anèl fin tiye Adly, men l te kite lòt moun nan zòn nan toujou la. Depi yon moun ap sòti, mwen menm, manman m kite kay li, yo vòlè tout bagay ki te gen nan kay la. Okontrè lakay la kounye a sèvi baz, si polisye ap antre, y ap sèvi w. Sa vle di ke lakay kote w te abite a kounye a, se la yo ye? Wi, yo ladann tou. Paske lè w ap gade gen de videyo w ap gade lè y ap fè videyo la pou yo voye montre, ou wè yo montre w se kay moun yo ye, si lapolis ap antre, lapolis y ap sèvi l. E anndan gen anpil kote, si polisye ap antre, y ap tiye anpil polisye vre. Paske gen anpil ti koridò. Anpil ti koridò e yo pran kay moun, tankou kay ki gen etaj yo, yo antre nan kay moun nan, yo fè tou ladan l, epi yo mete bouch zam yo nan tou an. Di mwen, nan ki peryòd nou pral, ou menm avèk fanmi w pral kite vilaj? Konbyen tan n genyen depi n kite Vilaj de Dye? Jou Adly mouri an, menm jou a nou kite vilaj. Paske nou te gentan wè li pa t ap bon. E sa ki gen anndan vilaj mwen, gen moun, bon, gen moun ki te ka rete. Lè w wè w rete anndan sa w viv yon strès enòm. Paske a nenpòt kèl moman, ou wè yo ka vin pran yon moun epi y al tiye l bò lanmè. Paske yo gen yon kay yo te fè dèyè bò lanmè, yo tiye anpil moun ladan l. Moun sa yo tire a, ki gwoup de moun yo ye? Ki kalite moun yo ye? Abitan nan zòn nan. Sa ke m te gen dwa nan zòn nan la, paske nou menm nou te abite nan zòn nan, nou te gen moun nou ki te chèf. Donk la nou te oblije kouri chape poul nou, paske anpil moun ki te polisye anba te kouri sòti. Men gen moun si w te nan zòn Li fè nevè. Gwo pwoblèm avèk yon nèg yo, menm yo menm antre nan baz Anèl la epi yo vin fè Anèl pran pou l tire w. Sa vle di anpil moun mouri nan zòn nan? Anpil moun mouri nan zòn nan. Yo mouri, yo tiye yo pa dèyè bò lanmè. Lè yo fin tire yo epi yo lage yo nan lanmè a. Gen moun yo mete nan sak epi yo mete yo nan ladan. E m gen moun mwen nan zòn nan. Se nan ti antre Adoken an moun sa yo pa ka sòti pou le moman la. Paske y ap eseye chape poul yo, yo bare yo pandan y ap sòti nan koridò a. Paske m t ap pale avèk youn, m te di l konsa ke fò l degaje l, retire kò l, retire kò l. Li di se sa l ap fè la. Aprè sa, se konsa pandan m ap pale avè l, m tande l di, kote w prale la? Kote w prale la? Epi tou nou pa vin pale ankò. M pa konnen si yo tire l oubyen yo vivan. Paske m ap eseye rele l ankò, m pa jwenn li. Ou t ap viv vilaj, ou sot di l, depi 1988, se yon zòn nou konnen trè byen. Jodi a, pou anpil moun k ap koute nou, k anndan vilaj oubyen pou peyi a an jeneral, kisa w ka di peyi a sou koze Vilaj de Dye a? Mwen menm pa gen anyen. Wè manman m gen 12 chanm kay anba sa, nou tout di yon sèl pawòl, kraze l ratè, kraze l, li pap ka rekonstwi ankò. Vilaj nou konnen plen ti koridò, ap toujou gen bandi. Ou wè bandi yo se youn ale, yo tounen. Dèfwa e pitit zòn nan ankò. Anèl se yon timoun ki te fèt nan zòn nan. Manno a fèt nan zòn nan. Sa vle di se yo ale, yo tounen, yo ale, yo tounen. Se kraze sa nèt atè plat. Anpil moun konnen l pap dous. W ap chache yon lòt kote oubyen w ale nan peyi w annatandan ke tout bagay ap rebranche. Bisantnè pap janm bon. Moun Kafou pap janm viv vre. Moun lòt kote pap janm viv vre. Se yon kote depi 2004 wi k ap bay pwoblèm. Men se sou Anèl li vin pi mal. Sa vle di se yon zòn ki toujou genyen de gwoup gang k ap fonksyone ladan l. Se yon zòn ki toujou genyen, e ou konn sa ki genyen ladan l, pitit zòn nan. Yo fèt nan zòn nan. M di w, si w te konn tande pale de Widmay an 2004, depi lè sa Bisantnè gen bandi ladan l. E l pa janm pran yon souf. Li te vin pran yon ti souf, se sou Adli an li te vin pran yon ti souf. Men depi lè yo fin tire Adli an, Anèl fin tire Adli an konsa. E mwen di w, menm lè yo ta re, y al tire bandi sa yo k anba oubyen yo mete yo nan prizon, Bisantnè p ap bon. Se yon kote pou Leta ta kraze atè plat, kraze, kraze. Bon, si tout sa pa dèyè lanmè a menm, pa dèyè lanmè a, ti kay, ti kay, ti kay. Ou wè pou polis, pou Leta fè yon bon bagay anba sa, mwen menm se elikoptè pou ta anlè vize nèg yo la, paske si polisye al antre, ap gen anpil polisye k ap viktim. Paske jan moun mwen, gen moun mwen m di w ki anba la toujou k an otaj ki pa ka sòti. E yo di w yo pran kay moun, mwen m gen kay mwen an, yo pran li, yo pa anlè kay la, yo mete zam nan tou, yo fouye yon gwo tou nan kay la. Yo mete zam epi y ap vize, nenpòt polisye k antre y ap vize. Sa di fòk ke fòk ta gen yon gran plan k fèt pou yo gen moun sa yo anba a la. Mèsi anpil. Mèsi. Bon, li te ensiste pou l rele. Ann pran yon ti souf, n ap tounen. Chalmas ala kote gen koze papa. Boukante lapawòl. Granm maten, nèg yo gen dwa sou dènye. Non, men pa bliye, men fò di, pandan lapolis bare a, ou prèske pa soti ankò. Non, mwen toujou soti. Ki bò w pase menm? Mwen pase bò lapolis. Bò? Mwen pase bò kot Ti Chapèl dwèt toujou. Teyat la. Non, èske ou pase bò Setemo oubyen ou pase devan teyat? M pase bò Setemo. Ok. Men yo te fè antèman krapo, ou pa enfòme? Yo fè antèman anndan an? Wi, antèman krapo fèt. M pa t la jou yo te fè antèman an. Mwen te la, mwen te sòti. Lè m vini, m aprann ki antèman fèt. Ok. Bon. Mwen menm gen yon sèl bagay m ap di. Minis jistis la anonse wi, y ap fè yon delegasyon. Sa vle di gen anpil moun ke annik sòti. Mwen menm kè m fè m mal. Gen moun ki kenbe timoun yo nan men, y ap sòti. E gen nenpòt 7 a 8 moun ki mouri la, pandan y ap eseye sòti pou yo e nèg yo fiziye yo. An, sa vle di gen moun k ap sòti nèg yo fiziye yo? Wi, e gen anpil, anpil moun. Aktyèlman la gen bon valè moun ki anndan vilaj la, ki an otaj, ki pa kapab sòti. Reprann, reprann sa w di a, sa vle di ke gen moun nèg yo fiziye pandan y ap sòti? Se mwen di w sa, moun yo fiziye yè apremidi. Nèg yo fiziye. Fi oubyen gason? Fi kou gason, timoun tou. 7 moun oubyen a 8 moun. Nèg yo pa vle moun sòti? Non. Kijan w fè sòti ou menm? Non, mwen te gentan sòti nan maten. M pa sòti ak anyen non. Tout bagay mwen pran kay mwen fèmen. M soti avèk pyès enpòtan mwen epi m pa pran anyen, m soti toutouni konsa. Sa vle di sèlman, yon sèl bagay mwen m ap di minis lapolis. Ou wè mezi sekirite sa a m sonje chèf gang Krisla te ba yo modòd. Si yo te fè l, mwen te kwè volim moun ki mouri Pòtay Leogàn pou akoz de separatè a, volim moun ki mouri nan Site Lib akoz de separatè a, moun sa yo pa t ap mouri konsa. E se pa sèlman moun sa yo ki fè, se pa sèlman nèg ki la ki fè kòmsi kriminalite sou nou non. Mwen se anpil tout lòt baz yo tou chak fè krim pa yo planifye krim yo pa jan mwen viv yo e m wè yo. Mwen m Guerrier Henry, minis jistis la vrèman vre li pran yon angajman, misye pran angajman li pran ak tout entegralite l kòmsi l pran la sa l di l pral fè la paske gen anpil manipilasyon nan kesyon Vilaj de Dye a. Mèsi anpil, mèsi anpil pou patisipasyon ansanm avèk nou nan emisyon. Men fò m di nou, mezanmi, m pa ka pran plis moun, piske gen anpil moun k ap eseye rele ki nan blòk la. E m pa konnen, men m santi gen de bagay enpòtan moun yo ap eseye di. Fè yon ti bese volim radyo la. Alo, bonswa. Alo, bonswa. Wi, ou toujou nan vilaj la oubyen ou kite? Non, m pa nan vilaj la, m kite vilaj la. Depi kilè ou kite? Bon, m nan menm nan, m nan 4 mwa depi m kite. Ok, kisa k fè w kite vilaj la menm egzakteman ou menm, piske gen de moun se jodi y ap kite, ou menm ou te chwazi kite avan? Bon, pèsonèlman, mwen menm se yon chofè kamyon m ye. Ok. E m gen 20 tan depi m bisantnè. Ok. Lè m bisantnè, m konn soti Okap, e se deyò a m dòmi pi devan twotwa a. M konn soti, m rive a onzè, a minwi, m gen dwa pa vle antre lakay mwen, m rete deyò a kamyon an. Si tèlman Bisantnè se yon kote ki te koul anpil. Ok. San pwoblèm. Konprann? Men, apati Adli vin mouri anba a, Anèl vini l tire Adli, Bisantnè tou gate yon fwa pou tout. Kounye a la, m konn sòti lè pou m antre, li konn sizè, m pa ka antre. Se veye w ap veye, w ap veye anwo, w ap veye anba pou kouri, pou w foure tèt ou lontan. Konprann? Alò m vin wè, la si w sitwayen, kote konsa, e pa kote w ka rete. Si w di, si w di pa egzanp ou kite, ou gen 4 mwa depi w kite, sa vle di ke ou kite apre arestasyon Arnel Joseph. Egzakteman. Ok. Ki diferans ou fè ant lè Arnel Joseph t ap dirije anba a avèk lè Manno vin ap dirije? Bon, Manno a se yon, bon, Arnel se yon pwofesyonèl nan sa l t ap fè a. Konprann? Manno kraze kote a nèt, paske Arnel li menm pèsonèlman, malgre misye t ap pran mache, kamyon machandiz moun, e li t ap fè lòt seri de bagay, men Manno menm kraze peyi, li kraze anba nèt, li kraze l. Sa vle di kisa? Sa vle di misye li menm, Anèl te gen, lè Anèl t ap dirije, li te gen dwa di nèg yo l ap fè tèl bagay, men kòman pou yo fè l. Manno li menm, Manno, aktyèlman la, Manno kokobe, li gon ponyèt li kokobe, li te pran bal. Sa vle di nèg yo chèf. Manno pa anyen non. Manno pa anyen. Ou konn se nèg Gran Ravin ki ap fè tout gwo dezòd sa yo anba. Manno pa anyen menm. Ou konprann? Manno pa anyen anba. Sa vle di Manno prèske pa ka kenbe kò l. Non, Manno se yon ponyèt li genyen. Yon ponyèt, misye te pran bal nan ponyèt li, yon ponyèt li tòtòy. Ou konprann? Ok. Ki dènye aksyon k pral rive anba ki fè ke ou menm ou di, a, mezanmi, m p ap ka rete, fò m ale? Bon, direktè, mwen menm, mwen rete ba, mwen rete bò legliz Lafwa. Lè m ap antre, se nan mitan nèg a zam m ap antre. Lè m ap sòti, se nan mitan nèg ak zam m ap sòti. Sa pa fè m plè. Ou konprann? Sa pa fè m plè. Sa vle di zam ki nan men nèg sa yo, lapolis la pa genyen l. E se pa de moun, se pa twa moun, se nenpòt 200 sòlda, 300 sòlda ki chita se nan mitan zam pou pase. Kote konsa, se sitwayen ou pa ka ret la. Ou konprann? Aktyèlman, m ap di w, kay mwen fèmen anba, mwen se kay mwen gen anba kay mwen sèlman tout afè m ladan l. Ou konprann? Aktyèlman la, m kite anba Jen Maryani 15 m abite. Kay mwen fèmen ak tout bagay ladan l. Men ban m mande w, ban m mande w sa, moun nan zòn yo, èske sa poko janm rive yo e ke yo reflechi, yo di piske se nan zòn nan yo gen kay yo, gen moun se nan zòn nan yo fèt, èske sa poko janm pase nan tèt moun yo pou di, a, fò n ta fè yon jan pou n deloje nèg sa yo? Sa poko janm pase nan tèt nou anndan vilaj, epòk sa a? Men kòman n ka fè deloje yo youn ale? Non, men kesyon sa m poze, èske sa pa janm pase nan tèt nou pou n di ke n ta fè yon gwo asosyasyon, yon gwo mouvman epi n chase yo? Mwen menm direktè, pou sa moun sa yo fè nou menm abitan, pou soufrans n ap soufri la aktyèlman la, moun sa yo, si lapolis t ap fè yon bagay serye, moun sa yo, fò pa ta gen youn ladan ki pran, ki ta sove menm. Konprann? Pou nou te ka al viv nan lokal nou. Paske kay byen chè, nou gen kay nou, nou pa ka rete ladan l. Aktyèlman la mwen menm, e pa menm, e pa menm lakay mwen m ye. Konprann? E pa menm lakay mwen m ye. Kay byen chè. Mwen menm m ta mande pou m tounen lakay mwen, men fò la, fò leta, fò leta ta mete l, ta mete l nan yon kondisyon pou l mete nèg sa yo deyò, jan l ka mete yo deyò pou moun menm tounen lakay yo. Èske gwoup nèg k anba yo, ou di yo anpil, èske se timoun vilaj la oubyen yo soti tout kote yo vin antre nan gang 5 segond? Aktyèlman, pifò nèg kan mare nèg Gran Ravin yo ye. Ok. Mwen menm gen de figi m pa rekonèt menm. Pifò nèg kan mare nèg Gran Ravin. Men, gon oditè ki sot di talè a, yo pa agrese moun nan zòn nan. Sa vle di yo pa bay moun nan zòn nan pwoblèm. Non. Lè w anndan w pa gen pwoblèm. Lè w anndan w pa gen pwoblèm. Men se deyò a k pwoblèm nan paske nèg ki deyò yo k ap fiziye moun yo, yo menm se nèg sa yo, yo te sou Adli. Se anndan yo te ye ak Adli, pliske yo vin touye Adli, yo menm yo vin deyò. Kounye a, depi yo konn se anndan ou ye, w ap sòti, w ap antre, nèg sa yo, yo k ap fiziye moun konsa. Konprann? Nèg sa yo menm al jwenn bal Zilat. Ou menm kòm chofè kamyon, epi sa konn rive nèg yo pran kamyon, yo rantre avèk chofè yo anndan an. E kouman mesye yo jere kesyon kamyon yo lè yo pran yo anndan, eksetera? Kouman yo fè sa? Mwen menm se yon viktim, mwen menm se yon viktim mwen ye tou. Mwen pa viktim de nèg Vilay, men m viktim de nèg Bwa Jeremi, se yon viktim mwen ye tou. Ou konprann? Yo pran kamyon m deja, yo pran tout afè m, yo debake kamyon an, lè fini, yo ban m kamyon an, yo voye kamyon an ban mwen. Ou konprann? Men yon viktim mwen ye. Men yo poko pran m lan Vilay paske m pa konn pase lan zòn nan a machin mwen menm depi lè y ap pran m kamyon an. Jodi a, kisa w ka di peyi a, kisa w ka di sosyete a de sitiyasyon sa k ap fèt nan vilaj la? Pale a peyi a. Mwen menm, sa m ka di peyi a, sa m ka di peyi a, premye minis lan, li pale, nou tande l. Konprann? Minis jistis la, li pale, nou tande l. Men, yo pran twòp tan. Yo pran twòp tan. Sa vle di yo te bay 72 èdtan. E m konnen depi yè oubyen depi avan yè swa, yo te ka etabli pou nou te santi vrèman nou ka gen bisantnè. Paske bisantnè fini. Ou konprann? Jodi a mwen menm pèsonèlman, mwen fè 4 è de tan nan yon blokis. Nan yon blokis. Ou pa konprann? M fè 4 è de tan nan yon blokis. Tandiske lè bagay la pa t ko konsa, w annik sot chaje sou Kosta, w annik pase bisantnè dwat, si se Okay ou prale, w ale. Men kounye a la, lè w chaje yon kamyon, e Chaude Costa ou pral Okay. Nan sèl o nivo bisant, o nivo pòtay Leyogàn, ou konn fè 5 è de tan. Gen zanmi ki sot pale avè m talè a di ke nèg yo tann anpil pyèj pou lapolis. Èske w panse lapolis ka siye kajou sa a? Ou konn anndan byen. Bon, m konn anndan byen. Enben lapolis la li pwisan. Lapolis pwisan. E gen anpil inite nan lapolis la, m pa wè kisa yo pa ka rezoud la non. Non men èske ou konn anndan byen, èske ou wè l fasil pou mesye yo ta al antre anndan la? Men pou valè inite k nan lapolis la, sèl Vilaj de Dye pa ka bay nèg yo defi. Men ou sot di nèg yo anpil. Wi, nèg yo anpil, nèg yo anpil se vre, men lapolis la, lapolis avèk nèg ki anndan yo, m kwè lapolis la plis. Si yo ta voye 500, e pou yo voye 700 pou rezoud pwoblèm nan. Paske nou menm, nou bezwen lakay nou pou nou tounen. Se nèg yo, se nèg yo ki ban nou pwoblèm, nou menm nou bezwen lakay nou pou nou tounen nou menm. E èske gen plis moun ki te kite vilaj la ke kantite k rete a? Wi, anndan prèske pa gen moun. Anndan prèske pa gen moun. Paske apa oditè a sot ap pale la, mwen menm, m gen 4 mwa m pa antre. Apa oditè a sot di ke gen moun k ap sòti yo tire yo. Yo tire yo. Men sa vle di nèg yo. Èske w panse ke nèg yo ka fè sa vre? Oh, yo ka fè l. Yo ka fè l paske yo wè y ap ret pou kont yo, yo ka fè l. Ok. Si w gen yon konsèy pou moun vilaj yo e de moun ki te petèt nan zòn bò lakay ou eksetera, sa w t ap di yo la kounye a? Mwen menm konsèy m ta bay, konsèy mwen vle bay, nenpòt moun ki anndan, se yon sitwayen w ye, leta mande pou sòti, e pou yo sòti, e pou moun yo sòti pou yo wè kisa leta ap fè. Kisa leta, mwen se sèl konsèy sa m ta ba yo paske nou menm nou pa ka goumen ak kò gang lan se leta ki ka goumen avè yo, se pou leta degaje pou mete nèg yo deyò pou yo pou nou ka tounen lakay nou. Mèsi anpil, a byento. Dakò. Bon, zanmi sa ou rele anpil, ou gen 2 minit sèlman. Kouman w ye?